Kot misye frè? Kot misye pran? Bon kaka. Ou kwè? Ou kwè watè misye ay watè? M pa kwè. Big man. M di nou pa vin fè misye konfyans. Ou wè sa m t ap di w la? Ou wè si w wè ou menm, w ap toujou pran nan cho. M di w m pa fè misye konfyans. Mwen misye gon je konsa. Bagay men m pa konprann je misye menm. Misye sanble yon gang wi men bay. Men ni. Ah bon m pa kwè tou nèg la ka. Petèt li ka al lakay la tou. Bon li pa konn zòn li pral lakay la, kote li prale? Li kwè wout nou te pase a monchè. Ah monchè Loko. M te pale w Loko, m te pale w. Wè n ap viv nan kay la lontan Loko, nou de sèl la. Wè chwazi mete yon je koni nan kay la menn. Pa byen Loko, pa byen. Wè nenpòt sa k pase a si kou trap ye frè. Pa byen. Ann ale, m panse li ka lakay la. Lakay la. Lakay la. Pa byen. Pa byen. Ya, poze frè, sa cho. Poze menm, sa gen. Poze papa. Ya, kote w menm, dat tan m ap tann ou menm, m pa ka wè w menm, sa fè. Ya menm, sa gen papa. Poze dat, menm, sa gen menm. Pa gen kontwòl ou non. Ya, nan ki bò w ap jere la menm? Ah, poze m la, pi wo a m ap monte menm. E vre? Monchè, lè yo di la menm. Sa gen menm. Monchè, ou konnen nan kabrit m te gen menm lòt bò a menm. M pa kabrit la anba menm. Gon nèg ki vle nan fè kadejak nan zòn nan menm. M pa kabrit la anba menm, se kabrit la menm. Gade sa fòkè isit la vre papa. Sa pi mal la menm, lè m jwenn a misye anba menm, lè l ap pike misye, misye disparèt devan m menm. Sa w di, se yon gwo dyab li ye isit la. Se pi gwo dyab nan zòn nan menm, sa gen menm. Sa gen menm papa. M poze m silans. W ap fè pi gwo moun wi. Ki bò sa, w ap bay flak menm. Sa la ka fin avè m konsa menm. E sa gen menm, pi wo a la m ap moute yo frè. E vre? Wi. Ya, kòman n ap jere sa menm? M ap tcheke w. Dan frè? Ya. Poze lòt frè li. Loko. Hein? Oh oh. Ou ete Loko? Ki la pa ki lè fè la? A gen la. Kòman nou ye frè m? Poze la. Mezanmi Loko. Mwen fè l ap pati vè 10 è la men nou kouche w ap dòmi men. On rèv mwen ye la. On fè rèv men? A ti rèv piti non. Kisa w jwenn nan? Ay ay ay. Cassandra m reve m ap kraze bouton an nan men. Mwen renmen Cassandra sa yo menm Loko. Ben se pa sa k pwoblèm nan. Se sa k fè w p ap janm fè bon nèg pou gason menm. Bon e de bouton an n ap viv li. Ou renmen Cassandra anpil wi baz. Ou pa janm fè yon rèv se pa Cassandra w reve non menm. Bon e li madanm mwen frè, e li m renmen. Sa Cassandra bay menm? M konnen m jwe bòlèt menn. M pa gen pwoblèm avèk sa non, m ap jwe boul la menn. Ou wè w ap pete bouton an? Bouton an mwen. Woy! 58 pa prèt deyò menm. 58? M ap pale fòk moun pa konn afè. Oh, depi n genyen monchè nou. Ou pa fè m sa. Dat ou di w ap mennen m yon kote menm, valè mache m ap mache la menm. Kote m prale la menm? Dat sa w ap mache konsa menm, kote m prale? Men m ap sot tann nèg la menm, nèg la e pi devan li ye menm, sa w ap fè la menm? Fini menm, fò ti, an, w ap bezwen menm, fò ti mache menm nan Yo, ou konnen mwen m pa abite lari a pa. Ah, w ap bezwen ke ton rive menm. Ah, men ok. Sa m di la. Bon ti kòb la. Wè. N ap n ap jwe pou 1000 pyas. T ap bon vre. 1000 pyas. Ti kòb sa. Si soti la, Loko Boy, nou tou leve atè a frè m. Ou konprann? Ay! N ap ale pi wo. Gon bèl kòk nan men m k ap pase mizè. Loko Boy, ou toujou apresye Loko Boy menm. Kòk la soti! Woy, woy, woy. Li pa janm netwaye. E bon netwaye yèswa. Ah, non rèv monchè. Non, depi ou fè nan rèv, se kòmsi ou te fè nan reyalite. An palan, n ap ranse la baz. E Dems nou, e pa n pa janm wè l. Monchè, Loko, depi aprè menm, m te gen pale avè w sou dosye sa a menm. Pase, depi nou kite misye la menm, nou pa janm wè misye menm, misye pa rele nou, li pa konnen. Mwen m panse m te gentan, misye gentan konn zòn nan menm, m panse fò misye ta tounen menm, se yon bagay ki pase misye menm. Misye sòti, l pa antre, bay. Anplis tou, Nèg sa yo menn, yo te nèg kapital yo ye, m pa tèlman fin fè yo konfyans bay, e paske m te wè nan ki sitiyasyon l te ye ki fè m te asepte l la bay, men èske misye ta ka vin gen kèk pwoblèm nan zòn nan la? Dakò bro, ban m di w menn. Ou wè, si yon pwoblèm ta pase misye, kòm se pa anpil moun ki konnen misye t ansanm avè nou la, n a oblije fè kòmsi nou ret an silans, nou fè kòmsi nou pa konnen menn, si misye ta mouri patnè m, pase Moman sa yo menn pa gen kòb, èske si misye ta mouri nan men nou la menn, kot n ap jwenn kòb pou nou fè antèman misye menn? Oh! Ki pa antèman ap pale ap li, moun ki mouri 2010 yo te jwenn antèman? N ap chache yon kote nou fout li nan raje pou chen manje l oubyen nou pran tou n lage chen. Sa son bèl bagay men ou konnen Ayisyen parèy nou menm se. Kot misye ye? Ha, men djaz la. Men djaz la. Yo, bon ale, men. Ou menm sa ankò, men. Gade yon te, sa misye fè la? Ou menm sa ankò, jen malo. Vini, bòs. Sa w gen, men? Vini. Ou menm sa ankò? Sa w gen, men? Mwen lo. Gade. Ou menm sa ankò? Pou mwen, kòman sa? Ou menm sa ankò? Pou mwen nou ye, mesye. Ou tounen ankò. Ou tounen ankò. Ou tounen ankò. Yo. Ou menm sa? Jodi a m ap fè mò. M ap fè, kanpe, kanpe, kanpe. Yo, bay vag, m ap fè mò. Sa m gen avè w, men? Ou menm sa ankò, di m. Ann jere sa yon fason, men. Kisa w bezwen? Kisa w bezwen? Sa m bezwen, men. M bezwen èd pou kisa? Kisa w vle pale? Li pou nou fè kanmenm pou nou Nou konn ki zak nèg la fè l vin mare kò l bò isi a? Poutèt mwen m pa bay vann ti bagay m gen la menm. M pa bay vann ti bagay m gen la, m ay fè antèman nèg la. Si Bondye pou nou, e lanwit li mouri menn. L ap pi bon pou nou toujou menn. Ou konn anba la gon gwo plenn. Oubyen nou fè yon tou nou fout li nan plenn nan, oubyen nou lage nan karatè la, ou konn y ap konnen machin ki kraze, men n ap kase de pye. Alèz, alèz, Ou konprann? Alèz, alèz. Pase pa gen kòb menn pou nou fè bagay sa menn. Pwoblèm nan sa. Shit menn, loko boy menn. Bon. La, m kòmanse pa ka konprann sa k ap fèt la menm non, paske premye fwa nou jis fè yon byen pou yon moun menm, epi nou wè nou poko ka wè kisa byen an ba nou. Bon m di w sa menm, bon m di w bagay menm. Nou pa nan sou zen menm, yo jèn ti jèn a ti jèn nou ye menm. Bon m di w menm, jan w gen zam nan, m ta renmen gen youn nan men m menm, paske demen se yon zam m bezwen menm, ou pa ka fè menm. Mwen menm, m tèlman frajil menm. Ou mèt lage m pou n pale menm. Ou mèt lage m pou n pale menm. M mèt lage w. Bon, si moun ap pase bò isi a menm la, yo kòl tèt ankò. Ya, pale byen. Ou mèt lage m. Fann tèt ou ak mèt zam la. Yo, ban m di w menm, yon zam m bezwen, w ka fè demach yon zam wi papa. Yon zam ou bezwen? Wi. Èske tankou, sa w pral fè avèk zam sa menm, di m? Non monchè, sa e ba, m pa ka di w sa m pral fè avè l, m bezwen menm. Bagay m bezwen se sa, w pa ka di sa, m pa ka di w sa m pral fè avè l. Sa w ye, èske w sòlda ou ye sa w ye? Shit, misye poze m twòp kesyon. Mwen patnè mwen, m di w, e pa kòb w ap fè avè m menm, lajan w ap fè avè m wi menm. Waw. E lajan wi menm. Ya m ka fè w jwenn yon zam. Depi m ba w zam nan, fò w tou nan baz mwen, ou konprann? Ah monchè. Fò w ka tou mache avè m menn. Yo, depi ou wè m jwenn zam nan la menn, wè. Menm si ou pa vle fè pale avè m, w ap vin. Wè nenpòt kaka ou fè m ap gaye w menn. Non monchè, pa gen bagay sa menn. M pa konn trayi nèg non apa. Ya. M pa konn trayi nèg menn, ok? M ap ba w tèl lè, m ap ba w zam nan. Kilè, ban m di w, kilè w ban m randevou a m vini? Paske anvan fò n pale, paske m pa wè jwenn lòt. Ki jou ye bò? Jodi, jodi vandredi. Ya, demen lendi, ou mèt pase, m ap ba w zam nan. Pa gen pwoblèm menn, m lage menn m ap tcheke w. Yeah. Ou konn sa m di w la baz mwen. Yo, bay, bay. Nenpòt kaka w fè, ou konn serye n ap jwe menn, bay serye. Fann tèt ou papa. Pa gen pwoblèm baz mwen. N ap swiv toujou. Men m ap pale a misye nan fason menn. Ah, shit. Yo, mesye. Oh! Oh! Ado tete. Kounya nan non misye la men. Yo men si nou konn sak pase m la men. Sak pase? Ou sot bò pye m blese. Baz ou genlè lage nan gang ou nan vòlè men nou mete w kanpe yon kote nap chèche w nou pa wè w frè. Yo men de nèg ki pa sou mwen yo pran mwen apa. Nèg yo pran m men yal avè m yon kote nèg yo tèlman maltrete m men. Oh! Yo maltrete w? Nèg yo tèlman maltrete m. Ou ta jere afè w? Ki bò sa? Yo gade men nèg tèlman pase mizè. Pou sa mwen ban nou manti a? Bon nou kalami avè nou men. Se vre bò sa gen anpil bandi. Ban m di w. Ou wè kote m te nan de nèg vini yo pran m men. Tèlman maltrete m men. Loko. Men mwen, misye pi nèf ke jan l te ye a, Loko. Ou ta di nèg ki pa janm pran lè solèy, non. Gade mont nan men w, ou pa t gen mont nan men w lè l te kite w la. Non, nèg yo mete m nan kay. Meni, Loko, misye te wè nan vòlè. Non. Misye nan vòlè, Loko. Nèg yo mete m nan kay. Wè sa m ap di w la? Misye nan vòlè. Bon, m tcheke mwen si pa gen zam sou ou. Meni, misye nan vòlè, men. Tande, nèg yo mete m anndan kay. Mwen nan kay la pou kont mwen, lè m voye je m atè, m wè mont sa atè, m di m tou mete nenpòt mwen, m tou soti. Nou nan cho. E kòman w fè vini? On piti m jwenn anba la ki moutre m direksyon an, men pou m antre bò isi a la. Bò isi a chaje gang. Baz. Nèg yo maltrete m anpil wi menn. Wè nou bò isi a, nou bò isi a depi timoun. Se nou pou pale zòn bò isi a menm. Nou mete w kanpe yon kote, moun vini pran w, ou pati a moun, ou pa konn moun, ou annik soti a moun. Bay sa fò pran pou egzanp wi frè m. M pa t konnen, bon m pa t konnen monchè. Bay frè, ann al dè bagay la avè m non baz. Ou mèt rete la, n ap vini, bay nou pral dèyè la. Mwen lage kò m atè la menm, m poze m atè la, se bagay yo pa bon pou mwen. M pa swete pou fè bagay sa ankò non frè m. Ap vini. Nou pral dèyè bagay pou nou fè mache bagay. Ok kolonn. Kaka nèg yo kite m la pou kont mwen. Loko. Mwen menm wi. Mwen pran lari a, lari a. M pa gen kontwòl lari a ankò. Tèlman grangou la, mwen fè demach kèk bagay mwen si m te ka jwenn papa. Oh! La, tou fè non frè menm, tou pati, m pran lari a ankò. Pati, m met may sou nèg yo lè yo vin la. pa renmen sa avè w, sa m mache pou granmèsi, se kote sa m ale menm. M pa renmen sa menm. Voye la m kite kòb la m pa wè l non menn. Mete, mete. La.